Salut tout moun, m espere ke nou anfòm. Jodi an mwen vin ansanm avèk yon nouvo videyo pou nou. Men avan mwen kòmanse, m ap di mèsi ak chak grenn moun ki te abone ansanm avèk chanèl mwen an. E ou menm ki poko fè sa, pa ezite abone ansanm avèk chanèl la. Guys, videyo jodi an, nan videyo jodi an, kounya la imajine sa m pral fè. M pral pase entèvyou pou yon travay. Ooh! Yeah guys, m pral pase, yo rele m nan yon travay pou m al pase entèvyou. Sa pa pran 2 jou non pou yo rele m, ok? Pou m al pase entèvyou, so se sa m pral fè la. So mwen abiye konsa, m ale avèk youn nan nou ki di m met rad sa tou. M abiye konsa, so m pa twò dekòlte, m just nòmal, nou kapab wè m pa dekòlte. So m met yon soulye pla. Yon ti soulye pla. Epi valiz mwen la ki gen bagay nan menm, ki gen pyès mwen yo. So, m pral fè entèvyou, m pral pase. Epi, guys, imajine nou kisa, m pral travay sou metye m. Sou pwofesyon m. Woo! Woo! Guys, m kontan, m kontan. So, m te toujou renmen travay isi a, konsa, so. Ok. M prale, depi m bon, m bon, m bon, m ap di nou sa m pral fè nan travay la, ok? So, yeah. Guys, m kontan, ok? M kontan. Entèvyou an se an anglè, m p ap gen entèprèt. Ok, sitou, sou sa m pral travay la, m pa. Yo p ap ban m entèprèt, fò m degaje pou m pale pou kò m, ok? Paske gen Ayisyen, but manager pa pral pale kreyòl avè w, tout bagay sa yo se anglè. So, m pral pase entèvyou. Ke Bondye fè m. Ke yo fè m yon bon pwopozisyon, tou dabò. Ke yo fè m yon bon pwopozisyon. Paske si li pa bon pou mwen, m ap bay vag. Ke Bondye fè yo ban m yon bon pwopozisyon, ke Bondye fè m byen pase entèvyou a pou m kalifye pou travay mwen. Ok guys. So, n ap wè talè. Yeah guys, so se nan market ke m ye la. M pase nan market. La kounya m pase nan market. Ya timoun te montre nou, te montre nou yon bagay. Bebe m nan pa vle pran bibon. Li pa vle pran bibon, yo di ke pou m achte gode pou li. Te montre nou. Ya, ou, nou wè ti tetin sa kòman l fèt? Ti tetin gode sa yo. So, m pa, non, sa e pou timoun ki gran. M panse ke lè m ap achte, m ap achte youn nan ti gode sa yo pou li. Menm si l gwo, sa pa anyen. Paske li pa vle pran bibon, fò m fè yon bagay pou l ka bwè lèt la. Fò m achte yon bagay pou l ka rale lèt la ladan. Ok, guys. Moun, nan magazen m konn abitye achte a, nan store m konn abitye achte a, pa gen lèt ditou. Nou wè valè lèt ki la? Kòmsi, menm si l pa anpil, but on moun ka jwenn. Pa gen lèt ditou. Men yon lòt bagay menm ki gen dè mwa m pa janm wè l. Dlo bebe. M gen dè mwa m pa janm wè sa. Lè m wè sa, m te oblije bay bebe m nan bidon dlo m konn bwè a. Ok? Nou ba l bidon dlo paske pa gen dlo pou bebe, guys. Pa gen dlo pou bebe. M pa janm wè bagay sa a je m ankò mwen menm. Dlo bebe. So, m konseye nou pa gate timoun yo pou kèlkeswa jan sitiyasyon an parèt pou yo kapab viv paske timoun nan ba li dlo ke nou bwè a paske dlo bebe a pa fasil. Li pa fasil. Mwen menm m reziyen m. Lontan sa m reziyen m. M ba l dlo ke m bwè a epi pou afè kesyon lèt la m te ba l manje mwen menm. M ba l manje. So, m te rete yon grenn lèt. M ap pran l pou m al peye. Ok? M bezwen pase krèm. Alright. So. Hey guys, jodi a nou yon lòt jou. Pa enkyete de sa. Yeah guys. So, m ap di nou kòman entèvyou pou travay m te di nou ke m ap fè sou, m pral fè sou metye m nan pase. Guys, Lè m ale, store lan voye, se nan market. M t ap al travay antanke patisyè. So, moun ki konnen m sou chanèl la lontan, yo konnen ke mwen fè patisri, m fè gato, m ap mete foto pou nou tout bagay. So, yeah, m t ap al travay nan bakery an, ki se an anglè, ki se yon mezon patisri. M pa konnen kòman yo di mezon an, m pa konnen. Yeah, m t ap al travay nan, tankou an pòtigè yo di padaria, kote yo fè gato nan market yo. M t ap al travay la. Epi lè m ale, se te store lan ki te fè yon mesaj ban mwen. Lè m ale, store lan voye yon mesaj ban mwen, yo di ke pou m schedule yon randevou ansanm avèk manager ki anplwaye moun nan. But lè m rele, m pa ka schedule randevou a. Kounye a, m ale nan store lan. Lè m rive nan store lan, yo di m ke manager ki pou hire m nan pa la. Yo ban m lòt randevou, men a ki lè l ap la. Lè l ap la, m pa ka ale paske m ap avèk bebe nan men m. M pa ka al nan interview avèk bebe. Sa vle di tout, m fè nenpòt 3 jou ap prale, m pa janm ka jwenn li. Lè yo di m ke l ap la, m ap avèk. E se lè m ap ret a bebe, m pa ka al avè l. Kounye a sa k vin pase, yo gentan pran lòt moun. Yo gentan pran lòt moun. Kounye a yo pran lòt moun, yo vin full. Kounye a pandan ke yo full la, yo di ke y ap mete m nan lòt pati nan market yo. Moun ki konn market Publix isi. Y ap mete m nan lòt pati. Gen market ki gen restoran, y ap mete m nan pati restoran an. Kòmsi pou m travay nan pati restoran ki rele deli. Mwen menm m pa twò renmen deli a. Ok, m te renmen pou m ta travay sou metye m. Paske se pou li m te aplike, yo di pou nan menm aplikasyon m nan pou m, ou konnen se an liy m te fè l, pou m aplike pou deli a, m pa twò vle paske m fè anpil tan ap mache, yo te sipoze rele m back, ou konprann? Yo te sipoze rele m. Sa vle di m vin kòmsi, like, m vin bay vag. Ok, se kòmsi m vin bay vag. E kòmsi m fon kòlè m bay vag, ok? Epi, m te jwenn a manager mezon patisri a, but m pa jwenn a manager ki pou pran m nan. Sa vle di manager sa, bakery a pa ka pran m, se lòt manager a pou m wè. Men lòt manager a m pa ka wè l. E malchans wi, paske premye fwa m t ale m potko fè aplikasyon, se manager a ki te montre m kòman pou m fè aplikasyon. Epi kounye a lè m gen bezwen nan m pa ka wè l. So, job sa m pèdi l. But m gen yon bon nouvèl, yon bon nouvèl, m jwenn de lòt job. M gen randevou pou youn le premye, m gen randevou pou youn le 3. Ok, m qualify pou toulède, toulède pran m. But, m jwenn sa k te peye pi ba. M jwenn, e pa peye pi ba non. M jwenn youn ki peye byen nan, tankou nan semèn sa, nan lòt semèn, m jwenn youn ki peye pi byen toujou. So, sa ki peye pi byen toujou a, m gen randevou avè l demen si Dye ve. Lòt la menm m gen randevou avè l aprè 3 jou. Sa vle di, m prale demen si Dye ve nan sa ki peye pi byen an. Sa ki peye pi byen an. So, li like, gentan pran m, m ranpli tout papye ki di men dwa ke m gen nan travay la, men kòman pou m konpòte m, men kòman, men règleman travay la, pou m mete papye bank mwen, pou m fè tout bagay. So, m gentan ranpli l, demen si Dye ve m ap pote l ale. Li posib pou m kòmanse training demen si Dye ve. Oubyen aprè demen. Epi lòt la le 3, sa vle di demen si Dye ve, depi m kòmanse training pou lòt travay la, m tou bay vag. So, m kontan m jwenn travay! M jwenn travay! So, m panse ke m ap poste job sa jodi an. So, jodi an m ap poste l, se jodi an m fè videyo sa. Ok? Se jodi an, sa vle di m poko al travay la. Lè m fin al travay, nou tande bebe k ap kriye, li tande vwa m. Lè m fin ap travay, kounye a m ap fè videyo pou m di nou kòman, pou m di nou kòman ke travay lan ye, kisa m fè nan travay lan, èske m renmen l, tout sa. Ok? E m ap fè yon videyo tou, Baby Kati te mande pou m fè yon videyo tou, kòman m santi m lè m kite bebe a lakay, ok? Kòman m santi m. So, m ap fè videyo pou m pale tout sa avèk nou. Ok? So, hey babe! Papa l ap dòmi. Papa l vin sot travay maten an, sa vle di l gen maten an menm pou l dòmi, ok? Kounya guys, depi l tande vwa m li kriye. Li kòmanse fè sa sou 6 mwa. Depi l wè m li kriye. Kounya menm vwa m li tande l kriye. So, li kòmanse konn manman l. Li konn manman l. Ok? M penyen tèt li. M penyen tèt la, nou kapab wè. M penyen yo, m ap penyen yo chak samdi, paske nou wè sa yo detrese a, ki detrese a tout dèyè a. Menm si w penyen l jodi, li al dòmi sou yo, y ap detrese. So, se sa k fè nou kapab wè yo detrese. Ya. Kamera pa dwat, so, m swete l pa yon pwoblèm, paske m pa ka mete l dwat. Sitou bebe ki nan men m nan la, m pa ka mete l dwat, ok? Yeah, guys, m pral travay demen si Dye veut. Demen si Dye veut. Travay m pral travay la, se yon travay ki strict. M pa ka mande jou konje. Jedi, vandredi, non, vandredi, samdi, dimanch, lendi. M pa ka mande jou konje 4 jou sa yo. E 4 jou sa yo, gon jou, mari m nan al travay a 3 zè, sa vle di bebe oblije rete nan men yon lòt moun ki pa mwen, ki pa mari m nan. Nou konprann? Nan men yon. Sorry, mwen kamera t ap fè makak. Nan men yon babysit. Babysitter, ok? So, m ap gade kòman sa ap ye. Ok? M ap gade kòman sa ap ye. So, m pral travay. Ok? M pral travay. M ap fè yon videyo tousuit pou m di nou nan ki travay m jwenn. Si se travay. Travay. M ap di fè yon videyo pou nou, ok? M te plis bezwen travay sou metye m. Way. Lè m wè m ap plede mache m pa t ka jwenn nan manadjè a, sa te vrèman, m pa di pote m ale, but li te vrèman ban m pwoblèm paske m te vle travay isi a sou metye m. M travay Brezil deja, but m te vle travay isi a, nou konprann? M te vle travay isi a. Ya, pou m te adapte m avèk kòman yo di tèl bagay an anglè, nou konprann? Ou ka kòmsi degaje w an anglè, but tankou lè ou gon metye ou bezwen konn kòman yo di bagay yo an anglè, objè yo, e engredyan ou bezwen konn kòman yo di yo an anglè, se sa fè m te bezwen travay ladan. Epi m te bezwen konnen tou kote ou ka jwenn yo achte tou sa. Ok? Se sa fè m te bezwen travay ladan, but se volonte Bondye, si l te vle m jwenn travay la, m t ap jwenn li. Kòm m pa jwenn li, m bay. I give up. M pa mal pou fè kòlè, m give up. Ok? M give up. Ok? M give up. So guys, m ap fè manje tou. M met pwa sou dife, m pa konn kòman m pral vide dlo nan pwa sa, vide ta nan menm nan non. Sa lè w tande vwa m ou bezwen kriye a tifi? Hein? Hein tifi? E chimi a kote w ye? Li twalèt! Li twalèt, li twalèt, li twalèt! M ap vini guys, m pral netwaye l. Yeah guys, so m pa t vle fè videyo. E pa m pa t vle fè videyo non. M te vle pou m jwenn travay la avan ke m poste, paske m pa vle rete chita ap di m m ap chèche travay, m ap chèche travay, ok. M te jwenn li. Anfèt, m jwenn travay avan sa, but travay m bezwen an, m potko jwenn li. Epi kòb m te bezwen an, m potko jwenn li, ok. But m te jwenn travay avan sa, se mwen k potko deside, ki pa t vle pran yo, paske yo pa t ap bon pou mwen, ok. M jwenn travay ki ap bon pou mwen kounye a, ok. Kounye a, m prè pou m poste pou nou, ok. M prè pou poste pou nou, tande guys. M prè pou m poste pou, avè w y ap pale. Kiyès k ap pale avè w la? Kiyès k ap pale avè l la? Ke l renmen lari. Depi w sot nan chanm avè l, ou pran lari avè l, kè l kontan. Li renmen lari twòp, ok. Pou moun ki t ap mande m pou bebe yo, men bebe. Sa le marenn ou yo. Yo mande pou w anpil, wi. Nou pa mande pou mwen e pou li n ap mande. Oh, mesye! Nou pa mande pou mwen, wi. Mwen menm nou rekonèt avan, depi lontan, wi. Pou yon moun ki fenk vini n ap mande. Ok. Pa gen pwoblèm. Ok, guys. So, m panse ke se la ke m ap mete yon fen ansanm avèk videyo a. Ok, kè m kontan, guys. M pral travay demen si Dye veut. So, demen si Dye veut, baby ap ret nan men papa l, ok? Se jou samdi an k pwoblèm, but m pral fè yon jan pou m wè. M ap mennen nou, bon, m pa fèmen videyo a la. M ap mennen nou avèk mwen lè m pral kote babysit la, ok? Li tou pre m, ok? M pral pale avè l, ok?